E dans la logique, si lojik respekte, Vinicius dwe pran omwen 3 oubyen 4 match sispansyon, si lojik respekte. E la l pa dwe genyen patipri. Vinicius pa dwe pran 2 match sispansyon, 3 oubyen 4. Vinicius, nou tout moun konnen e pozisyon pa m sou konpòteman rasis yon seri de vagabon nan mond lan. Donk, m pa bezwen al repete yon seri de bagay ke mwen repete deja sou konpòteman yon seri de fanatik ki genyen de pwopo rasis alankont de yon jwè. Kit se Vinicius, kit li se Lukaku, li se Mario Balotelli, etc. Konpòteman fanatik sa yo, yo dwe kondane nan tout dimansyon strik la. Sa nou klè sou sa. Men kounye la, Vinicius kontinye ap bay yon imaj de yon sal tip sou sa l ap afiche kòm konpòteman. E yon moun kapab toujou renmen Vinicius. Dayè mwen renmen tout gwo talan. Vinicius fè pati de gwo talan ki gen la e mwen menm tout moun konn pozisyon m alega de Vinicius ke m dakò sou gade regilarite misye, jwè ki gen plis enpak nan gwo match yo sou sezon, ann di sou ane 2025 lan, 2024 lan, se meyè jwè di mond. Men se yon meyè jwè di mond ki kapab chanje paske pa gen anyen ki statik, vi an dinamik. E se rezilta w k ap fè ke li chanje, se rezilta lòt yo k ap fè ke l chanje. Men kounye la, e m ap repete sa, nan yon mond ki p ap janm egal, nan yon mond ki te toujou gen mechanste, gen yon konpòteman ke ou afiche, ou pa janm pran leson nan modèl de konpòteman sa a, se yon twou w ap fouye pou antre tèt ou ladan l e w ap bouche pwòp twou. Modèl konpòteman sa yo, se sètènman p ap fè Perez plezi, p ap fè dirijan Real Madrid yo plezi. Kote ke se toujou Vinicius. Vinicius pa janm aprann sa k ap rive l. Pa egzanp, dènye match Real Madrid pou ane 2024 lan Vinicius pa jwe l. Poukisa l pa jwe l? Cumul karton. 5 karton. E si nou pran règleman yo, lè gen agresyon fizik, li pasib de 4 a 12 match. E si nou pran aksyon an, si w pran Dimitrievski, m panse ke Dimitrievski li pran yon karton nan yon pale anpil ke l ta al fè, paske li pran karton an byen avan ke Vinicius li menm li pran wouj la. Li te nan yon altèkasyon avèk, m kwè, Tchouaméni. Men, li pwovoke Vinicius. Ou se yon jwè de klas mondyal, ou konnen ke ou se sib lan, epi a chak fwa yo teste w, ou down. A chak fwa yo tcheke w, yo jwenn ou. E la, misye fè yon agresyon fizik sou gòlkipè a. Wi, gòlkipè a ajoute. Paske jan misye lage kò l atè a, misye ajoute. Se tankou se yon nèg ki pran katouch. Men, sa ki enteresan lakay Dimitrievski, se kontinye l ap kontinye fè Vinicius sal pwòp imaj li wi. Jan lòt moun yo kontinye ap fè l la wi. Sa vle di, misye se yon moun anplis ki fè Vinicius kontinye ap sal imaj li, ap sal tèt li, ap pran labou voye sou mayo blan l lan. E sa ki pwoblematik la, si Rudiger, o moman ke abit la ap bay misye katon wouj la, si Rudiger pa al pran misye, mete misye deyò tèren pou antre avè l nan vestyè, ou gen sansasyon ke misye t ap bat abit la. E modèl kod de konpòteman sa yo, gen de bagay ki trè enpòtan. Laprès espanyòl te fè konnen ke Perez ki kite Makelele ale, se paske misye pa gen tèt galaktik. Li pa bèl gason, li pa gen tèt galaktik, li vin avèk yon seri de galaktik ki vandab, imaj yo vandab. Alòske Makelele se li menm ki kap pote dlo a. Jodi an la, Vinicius son sipèsta mondyal. Gen de konpòteman, se mete w ap mete enstitisyon an nan sitiyasyon pou l kite w ale, pou l lache w. M pa kwè ke si Vinicius ap kite Real Madrid, kounyela, l ap kite l akoz rezilta tèren. Misye ap kite l akoz yon seri de bagay ki pa tèren. E sa ladan l. E dan la lojik, si lojik respekte, Vinicius dwe pran omwen 3 oubyen 4 match sispansyon. Si lojik respekte. E la l pa dwe genyen pati pri. Vinicius pa dwe pran 2 match sispansyon, 3 oubyen 4, vwa plis. Paske dan la vi, gen de leson pou pran, se yon malè k pou rive w. Gen de leson pou pran, se yon malè k pou rive w. Vinicius pa janm aprann. Vinicius abandone Brezil deja. Li di ke li menm, se li k koz Brezil elimine, li pran leson l aprann. La nou te an 2024. Men kounye la, premye match Real Madrid an 2025, jwè lan pete lè plon. Li fè yon agresyon fizik sou yon gadyen. Li pran karton wouj. Deja, li pat jwe dènye match la pou ekip Real Madrid la akoz sispansyon. Li pral pran 3, 3, 4, 5 match sispansyon. Men m kwè ke minimòm match misye ap pran an sispansyon li 3. E si l plis, li kapab 4, 5. Men se 3 pou pi piti misye ap pran kòm sispansyon. E se sa l dwe ye tou. E lè moun ap di, a, yo vòlè balon dò pou tèl jwè yo ba yon lòt. Men gen anpil moun ki bliye ke pati 3 a, li trè enpòtan nan balon dò, ki se fair play la. Pa janm bliye ke nan kritè pou balon dò la, fair play la, se youn nan kritè ki enpòtan. E gen anpil fanatik ki pa janm fokalize sou kritè 3 a, ki son kritè preponderan, konpòteman w, sa w ap afiche sou tèren kòm jwè foutbòl, èske w son modèl? Modèl konpòteman sa yo, menm lè sou tèren an, ou pran pwen, men nan tèt moun k ap vote yo, paske kritè sa enpòtan, moun nan lib pou l vote, ou pèdi pwen. Modèl konpòteman sa yo se wè Vinicius ap wè moun balon dò. E pap balon dò a, li pap on kesyon foutbòl non, sèlman non. Kounye a si jwè a fè rezilta l ok. Men li gen dwa fè rezilta l li pa balon dò wi. Kounye a la, e sa k fè rezilta tou e k fair play la? Bagay la pa toujou rasis, jan nou pale. Li konpòteman tou. E nan yon mond ki pa t janm egal, nan yon mond rasis, genyen de konpòteman ke w pa dwe afiche. E se yon seri de moun w ap bay rezon sou ou. E Vinicius apèn bay yon seri de moun rezon akoz konpòteman vyolan ke l afiche. Men, sa k enpòtan an, sware a bèl sou le plan rezilta, paske Real Madrid genyen ekip Valence lan nan Mestalla a 2 gòl a 1.